Men boul ki pral kraze bank aswè a fanatik yo. 2 me 2025. Kòman nou ye sa kap fèt? Èske nou anfòm? Aswè a nou branche avèk boul cho kraze bank ki pral tonbe nan tiraj New York Florida Georgia aswè a 2 me 2025. Ebyen fanatik yo, aswè a la, manman pitit mare vant paske Widson Numero pral fè koze. Widson Numero pral met bagay nan men tout fanatik li yo, Widson Numero pral fè fanatik li yo fè kòb, fanatik yo, ouvè kò nou, abòne ou menm ki poko fè sa, like videyo a ou menm ki poko like, epi pataje videyo sa, voye l bay yon zanmi, voye bay yon fanmi, yon amatè ki jwe bòlèt parèy ou zanmi pam. Ok, abòne, pataje fanatik yo, Widson Numero nan kay la. Ou menm ki ta renmen antre nan espesyal vip nou an se pou yon semèn guys, lap fini vandredi sa la, ebyen degaje w kontakte Widson Numero nan +1 809 300 +1 809 361 65 34 guys, kontakte pou espesyal vip a. Nou di w sa deja, ou menm ki Ozetazini kontakte avèk 30 dola sèlman nan men w, ou menm ki Ayiti, kontakte avèk 2000 goud sèlman nan men w, ou menm ki Sendomeng, kontakte avèk 2000 peso. Degaje w vin nan vip zanmi pa m pou w al fè kòb, pou w al fè lajan zanmi m. Deja, gen lontan w bezwen antre nan vip Widson Numero a, ou pa kapab. Ebyen, Widson Numero pote espesyal pou ou pou mwa sa. Premye boul kraze bank nou pral jwe jodi a aswè a fanatik yo, se 02 20. Ayayay, premye boul la. Dezyèm boul kraze bank fanatik yo pou tiraj aswè a, se 62 26. 62 26 fanatik mwen yo. Twazyèm boul kraze bank fanatik mwen yo, se 59 95. Premye boul la 02 20, dezyèm nan 62 26, twazyèm nan se 59 95 fanatik mwen yo. Nou pral kore pou mwen 39, nou pral kore 86 fanatik mwen yo. Loto 3, nou pral kore 559 fanatik yo. 559, nou pral kore 262, nou pral kore 202. Maryaj n ap fè fanatik yo, 86 pa 59, 39 pa 62, 2 0 pa 02. Aswè a la, pou nou fè kòb, pou nou fè lajan. Abòne, espesyal vip, degaje w, kontakte, +1 809 361 65 34. DG Widson avè w zanmi pa m. Moun YouTube yo, nou fè m dekouraje pou m fè videyo pou nou. Paske nan de twa grenn moun ki gad videyo a, yo pa like li. YouTube, pa pataje videyo m nan bay fans mwen yo. Fans fanatik ki gad videyo a, yo pa met like ladan l. Nou fè m dekouraje koz ah, gade pou nou wè sa m ap di nou an. N ap wè videyo m yo pa fè view. Sa se pwoblèm pa YouTube avè m, m pa konnen. Men nou menm tout nou menm ki gade videyo a met yon grenn like pou mwen. Ok, bye.